Kòman nou ye? Tout trè byen? E nou konnen non chanèl mwen an se Dina Limit. M ap di nou ak tout fanatik mwen yo, tout zanmi m yo, pa neglije abòne pou nou silvouplè avèk chanèl la. Kontinye lage ou ankò kite kòmantè pou nou. E pataje tou sa. E chanèl la se yon chanèl ki genyen ladan li tout sòt de kalite mesaj avèk anpil bèl mizik e an menm tan ki gen konsèy sou lasante. E mwen renmen nou anpil. Mwen te pase pou m salye nou jodi a. M espere ke nou tout anfòm. Pa bliye mezanmi kolabore ansanm avèk mwen. E nan jou k ap vin la yo, gen yon pakèt bagay ke nou ap pote pou ou. E ou menm ki pa ta renmen pèdi tout sa ke nou pral pote yo, abòne. A chak fwa e nou lage bèl konsèy nou yo, bèl mizik nou yo, bèl mesaj nou yo, pou kapab toujou jwenn li. Lè w ap abòne, pa bliye peze ti klòch la. Peze ti klòch la, epi kite yon kòmantè pou nou, pou travay ke nou fè. Pafwa mesaj yo se nou menm ki travay yo ankò, e nou fè anpil lòt rechèch pou nou ba w konsèy sou lasante. E genyen yo la, verifye byen sou chanèl la, w ap jwenn anpil bagay ki enpòtan k ap ede w avanse nan vi a. Ebyen nan jou k ap vin la yo, nou pral planifye pou nou pote yon pakèt lòt bagay pou ou. Ke depi w monte sou chanèl la, fò w jwenn yon bagay ki enterese w. Swa yon konsèy, swa enfòmasyon sou lasante, swa yon mesaj, oubyen ankò yon mizik kèlkonk, fòk ou jwenn yon bagay ki pou enterese w sou chanèl la. E mwen garanti w sa, ou mèt monte sou chanèl la, monte, w ap jwenn bagay ki enterese w kanmenm. Ok zanmi m yo, mwen te kontan, mwen salye nou. Pa bliye, abòne, kòmante, e like, epi pataje. Mwen renmen nou tout anpil anpil. Mèsi.